Jodi a, videyo, tit videyo an se kisa mwen resevwa pou Christmas lan. M pral montre nou tout sa mwen resevwa pou Christmas 2019 lan. An nou ale gade! Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Kòman nou ye? Si w pa konnen kote w ye, kote w kanpe, kote w chita, kisa w ap fè aktyèlman cheri, w ap gade m sou Dada Love TV! Wè! Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne, pa kite 2020 an antre pou pa fè sa. Kounye a peze bouton ki make subscribe lan oubyen s'abonner, sa depan de kote w ap viv lan. Epi peze ti klòch ki kote l lan, a chak fwa ke m poste yon videyo, ou kapab notifye. Jodi a, videyo, tit videyo an se kisa mwen resevwa pou Christmas lan. M pral montre nou tout sa mwen resevwa pou Christmas 2019 lan. An nou ale gade! Kòmanse, m ap poze nou yon kesyon, kisa w panse de Nowèl? Oubyen Christmas an anglè, de Nowèl. Paske m te nan diskisyon avèk yon moun, y ap di kretyen pa selebre Christmas, kretyen pa fè di, se pa yon fèt kretyen, se yon fèt ki dyabolik li ye. M pa vle antre nan twòp detay paske genlè se yon videyo pou m ta fè apa pou m pale de sa. Men ou menm ekri nan kòmantè lan kisa w panse de Christmas, èske kretyen, alò moun ki relijye, kapab selebre Christmas ou non. Ok? Mete ekri nan kòmantè lan, fè m konnen. Ok, nou pral kòmanse. Pou kòmanse, men kisa ke mwen resevwa pou Christmas lan. Mwen menm ki achte sa, sa se mwen ki fè tèt mwen kado l. Se yon vanity speaker, se yon miwa ki, m kapab di li elektrik, li gen bluetooth ladan, li gen speaker, li gen Google voice control, sa vle di m ka pale ansanm, alò m ka pale, li gen Google tankou Alexa ladan, e li pran, li USB, anpi li chaje telefòn, epi li ankò, li gen limyè ladan, LED light. So li gen limyè ladan, se sa m achte pou m fè makeup mwen, epi li gen speaker, gen yon pakèt bagay ladan, e sa m achte pou m fè tèt mwen kado. Dezyèmman, se ti cheri an ki ban mwen sa. A son valiz cheve ladan, yon pakèt gam bagay cheve, men sa l gen ladan. M pa konn si nou byen wè l. A se bagay cheve, li gen, fè yon ti fè bagay Babyliss. M pa konnen kiyès ki ba li ide pou l achte bagay sa. Fè m kado, m vrèman renmen l. Li gen sechwa, li gen sechwa ladan. Epi li gen bagay curly cheve, ou menm ki bezwen bloche cheve, li gen tout bagay sa yo ladan. Se yon valiz ki, se yon ti bwat ki konplè, ki gen tout bagay cheve ladan, si w bezwen repase cheve. M resevwa, m te vrèman bezwen fè sa. M te gen youn an Ayiti, lè m ap vin isit, m te ba li. So, m vrèman kontan. M jwenn sa kòm kado. Mèsi, zanmi m. Yon lòt bagay ke mwen te resevwa ankò, se yon tenis. Yon tenis Adidas ke mwen resevwa. Cheri ki ban mwen l lan. Moun espesyal a mwen menm ki ban mwen l toujou. Ansanm a valiz lan. Menm moun nan ki ban mwen l. Se tou, nou gen pou n konn moun sa. Ah. Epi, yon zanmi mwen, Cindy, ki fè m kado yon kat. Epi, anndan, li gen yon gift card ladan, kote ke mwen ka al achte. Li gen yon gift card ladan. Thank you, Cindy. Epi, yon lòt zanmi fè m kado yon bous. M pa vrèman yon moun ki renmen bous, paske m se yon moun ki renmen bliye. M pi renmen valiz ki gen kòd long yo. Depi m jis soti, m mete kòd la, m pase kòd la nan kou m. Epi, that's it. Men bous lan, w ap genyen l, w ap ouvri l, w ap lage l nenpòt kote. M pa renmen kenbe bous, but mèsi, m renmen bous la. Se yon bèl ti bous li ye. M ap soti avè l kanmenm. M resevwa yon makeup brush set. Li gen 6 ladan. Mwen di w mèsi cheri pou kado sa. Se yon zanmi m ankò ki fè m kado li. Apre sa, gen yon lòt moun ankò ki fè m kado yon goblè. Yon goblè pou mwen bwè ji. Li di A Whole Lot Love ladan. So, mèsi. Mèsi ma chérie pou kado sa. Ankò, timoun, mwen resevwa sa, se yon makeup bag li ye pou travel. Lè m ap vwayaje oubyen lè m pral yon kote kèlkonk, m pral pase yon sejou deyò, epi m ka mete makeup mwen nan sa pou m ale ansanm avè l. Se yon makeup travel bag li ye. Epi ankò, mwen resevwa sa, yon ti valiz ki gen yon chèn. Li gen yon chèn ladan. Li gen yon chèn ladan. So, se sa mwen resevwa pou Christmas lan. Ok, si w te resevwa yon bagay, di m kisa w te resevwa pou Christmas lan, epi di m kisa w te fè pou Christmas lan tou. Epi pa bliye ti konvèsasyon an. Di m, èske fèt Christmas se pou kretyen? Èske kretyen ka fete Christmas? M pa vle fè videyo an twò long. Mèsi ou menm ki te gade videyo an. Si w renmen l, ban mwen yon like epi subscribe. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Stay blessed, rete beni. Bye bye.